Salut tout moun, ou menm k ap gen chans pou gade videyo sa. E nou salye w nan non Jezi. E yon lòt fwa nou retounen avèk ou pou nouvèl videyo sa. Nan videyo sa nou pral gen chans pou nou pataje ansanm avèk ou lis paspò ki pi pwisan nan mond lan. E pa bliye avan nou kòmanse n ap mande w pou abone avèk chanèl la, like videyo a, e pataje pou lòt zanmi w kapab wè l, pou anpil lòt moun kapab jwenn jan de enfòmasyon sa yo. E nou swete ke enfòmasyon sa yo ap itil ou, e konsa w ap gen chans pou aprann anpil. Ebyen, nou pral prezante w lis paspò ki pi pwisan nan mond lan pandan ane 2020 an. Pandan ane 2020 an. Dakò? E n ap kòmanse avèk nimewo 10 la. E n ap pran se 10 pozisyon, 10 plas, sètadi e n ap kòmanse nan nimewo 10 pou n rive nan nimewo 1. Nan dizyèm plas, e paspò ki pi pwisan nan mond lan, yo konsidere se paspò peyi Slovaki, Lityani, Ongri. E 3 peyi sa yo avèk paspò yo, ou kapab vizite 181 destinasyon oubyen ankò ou kapab vizite 181 peyi ansanm avèk paspò sa yo. Nevyèm pozisyon, nou jwenn Nouvèl Zeland, Malta. Malta, pa bliye, se pa yon peyi ki tèlman koni, men se yon peyi ki sitiye an Ewòp. W ap jwenn Malta, Repiblik Tchèk, Kanada, Ostrali, se lis peyi sa yo ki okipe nevyèm plas sa. Avèk paspò peyi sa yo, ou kapab vizite 183 peyi. Nimewo 8, e w ap jwenn Lèzetazini, Wayom Ini, Nòvèj, Grès, Bèljik, e se lis peyi sa yo ki okipe uityèm plas. Avèk paspò sa yo ke nou site an ki an uityèm pozisyon an, yo gen chans pou yo vizite 184 peyi pandan ane 2020 an. Setyèm pozisyon, nou jwenn Laswis, Pòtigal, Peyiba, Irland, Otrich. E peyi sa yo, yo kapab vizite 185 peyi diferan avèk paspò yo. Sizyèm plas la, nou jwenn Laswèd e Lafrans. Yon sitwayen ki posede yon paspò fransè avèk yon paspò swedwa, li gen chans pou l vizite 186 peyi nan mond lan oubyen 186 destinasyon diferan. N ap kontinye avèk senkyèm plas la. Senkyèm plas la, nou jwenn Espay, Luksanbou, Dànmak. Sitwayen nan 3 peyi sa yo kapab vizite 187 peyi diferan avèk paspò yo. Katriyèm plas la, nou jwenn Itali, Fenland, 2 peyi sa yo ki okipe katriyèm plas avèk paspò yo, ou kapab vwayaje nan 188 peyi nan mond lan diferan. Twazyèm plas la, se Kore di Sid avèk Almay. Yon sitwayen sid koreyen avèk yon sitwayen alman kapab vizite 189 peyi avèk paspò li nan mond lan pandan ane 2020 an. Avan nou pran nimewo 2 a avèk premyè pozisyon an, n ap mande w pou w abone avèk chanèl la, pataje videyo a, ban nou love la e pa bliye kite yon kòmantè e konsa n ap gen chans pou nou pataje anpil videyo ansanm avèk ou e chak fwa nou pataje videyo sa yo pou se youn nan moun ki kapab jwenn videyo sa yo an premye. N ap kontinye avèk nimewo 2 a. Dezyèm paspò ki pi pwisan nan mond lan se paspò peyi Sengapou. Yon sitwayen ki posede yon paspò nan peyi Sengapou, li kapab vizite 190 destinasyon oubyen 190 peyi avèk paspò li. Sengapou se dezyèm peyi ke si w posede paspò l, w ap ka vizite 190 peyi nan mond lan. Se dezyèm peyi ki posede paspò ki pi pwisan nan mond lan. Premye peyi ki posede paspò ki pi pwisan nan mond lan se Japon. Japonè yo gen posiblite pou yo vizite 191 peyi nan mond lan nan ane 2020 an avèk paspò yo. Peyi Japon se peyi ki posede paspò ki pi pwisan nan mond lan. Anvan nou tèmine videyo sa, m panse ke gen anpil moun ki ta renmen konn nan ki pozisyon paspò ayisyen an ye. Ebyen, avèk yon paspò ayisyen, ou kapab vizite 49 peyi diferan san viza, oubyen 49 destinasyon san viza. Ebyen, nan klasman mondyal la, peyi nou Ayiti okipe 93èm plas. pandan ane 2020 an. Ou tande byen wi, Ayiti okipe 93èm plas pandan ane 2020 an e avèk paspò ayisyen an, nou kapab vizite 49 peyi diferan san ke nou pa bezwen yon viza. Ebyen nan videyo sa, nou espere ke w te byen konprann avèk nou, ou te aprann anpil nan videyo sa, e n ap mande w kontinye pataje l, like videyo a, abone avèk chanèl la, e konsa ou kapab ankouraje nou nan travay la. Ebyen se te zanmi w Junior ki te avèk ou, ki t ap prezante w 10 paspò ki pi pwisan nan mond lan. Nou espere prezan avèk ou ankò nan yon lòt videyo. Ke Bondye beni w, a la pwochèn.